se zanmi w, y ap ba w kout kouto nan do, y ap manje sou menm tab avè w, jalouzi ranpli kè yo. Imil te mèt kanpe agoch, kanpe adwat, onksyon ap boulvèse yo. Senyè, ban m yon onksyon. Bann ipokrit. Senyè, ban m yon onksyon. Bann Jida. Senyè, ban m yon onksyon. Pou m detekte tout moun ki pa vle wè m yo. Senyè, ban m yon onksyon. Bondye beni nou, bonswa, bonswa, bonswa. Nou bezwen onksyon lakay Bondye pou nou detekte ipokrit yo. Menm lè y ap manje avè w, yo pa vle wè byen pou ou. Yo nan menm legliz avè w, yo ta renmen malè rive w. Senyè, ban m yon onksyon pou m detekte tout moun ki pa vle wè m yo. Senyè, ban m yon onksyon. Oh, pou m detekte yo. Senyè, ban m yon onksyon. Pou m detekte yo. Senyè, ban m yon onksyon. Pou m detekte tout moun ki pa vle wè m yo. Senyè, ban m yon onksyon. Oh, pou m detekte yo. Senyè, ban m yon onksyon. Pou m detekte yo. Senyè, ban m yon onksyon. Pou m detekte tout moun ki pa vle m yo. Pyè, Pyè. Bondye beni nou, bonswa, bonswa, bonswa. San Jezi kouvri nou. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen konnen nou trè byen avèk sekou Senyè a, nou trè, trè, trè byen. Jodi a se 14 septanm 2022, se yon gras imerite. Si m vivan, si w vivan, se yon gras, en. Se paske se Bondye fidèl la ki fè m vivan, ki fè w vivan. Nou bay Bondye glwa, nou bay Bondye aksyon de gras. Mwen salye tout followers TikTok mwen yo, mwen salye ou menm ki anba live lan. Mwen salye nou tout ki toujou gade videyo m yo, ki toujou pataje videyo m yo, mwen salye w, ki toujou kite yon kòmantè, ki toujou like videyo m yo, mwen salye w. E se pou Bondye beni w davantaj. A chak grenn like ou ban mwen, se yon grenn ankourajman ou ban mwen, en. Si Letènèl pa ba w onksyon pou detekte ipokrit yo, y ap manje avè w, y ap bwè avè w, se yo menm se pa yo. Jezi! Bondye beni nou, bonswa, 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 bonswa. Mèsi, mèsi a tout moun ki te konekte sou YouTube lan, ki abòne sou YouTube la. Mèsi a ou menm ki abòne avèk nou sou TikTok lan. Mèsi, mèsi, mèsi. Ki tou kite yon kòmantè, ki tou like videyo, ki tou pataje videyo nou yo. Le Seigneur p ap manke pa beni w. Chak grenn pataj ou fè se yon benediksyon. Chak grenn like ou ban mwen se yon benediksyon. Ou kite yon kòmantè se yon benediksyon paske w ankouraje m pou m fè sa m ap fè a. Ke Bondye beni w davantaj. Pa bliye, depi premye septanm, glwa a Dye, nou bezwen onksyon, se lakay Bondye sèlman nou kapab jwenn li. Nou bezwen onksyon pou nou ka detekte ènmi an. Nou bezwen onksyon, alelouya, glwa a Jezi. Se lakay Bondye sèlman ou kapab jwenn li. Lakay Bondye sèlman ou kapab jwenn li. Pa bliye depi premye septanm, nou te fè yon live ansanm avèk ou, nou di w mwa septanm sa, se mwa pou gon temwanyaj vivan, ou mèt ekri l, ou menm ki deja resevwa temwanyaj ou a, ke Bondye kontinye beni w, paske gen anpil moun ki voye feedback ban mwen, ki voye foto, ki voye videyo. Mèsi, mèsi a ou menm ki voye temwanyaj ou. Le Seigneur ap kontinye ba nou de temwanyaj mwa septanm sa, mwen di w se mwa pou temwanye la grandeur de Dieu. Se mwa pou temwanye la fidelite de Dieu. Alelouya, gloire à Jésus, amen. Se mwa pou nou bay Bondye glwa, byeneme. Li te mèt te 11 è 58 aprè midi, anvan mwa d'oktòb la rantre. Mwen di w mwa septanm sa w ap gon temwanyaj tou nèf. W ap gon temwanyaj tou nèf, w ap temwanye la grandeur de Dieu, ou mèt kwè sa m di w la. Sa ke mwen di w fè lèkti nan Ezayi chapitre 36, pou w wè kòman Sennacherib te mete, t ap manke wa Ezekyas dega. Hein? T ap manke l dega. Nan chapit 37 lan, w ap wè kote Ezekyas pran desizyon pou l al chèche Bondye, pou l lapriyè nan pye Lesenyè, pou l mande Bondye sekou, pou l mande Bondye ede l, pou l mande Bondye onksyon pou l ka travèse moman difisil sa a ke wa Sennacherib, wa Lasiri an, t ap ba li. Pandan l ap lapriyè, depi gen lapriyè, fòk gen repons. Depi w ap priye, Bondye ap reponn. Amèn. Depi w ap priye, Bondye ap reponn. E se menm kote pandan l ap priye, Letènèl deplase grenn zanj Senyè a deplase. Amen, glwa a Jezi. Li tiye 585 000 sòlda nan sèl aswè. A vle di aswè sa sifi pou Letènèl detwi tout ènmi k kanpe devan nou yo. E vire. Lou konnen ou menm ou la, mwen se konsa, se konsa pou lapriyè. Di Senyè, men Senakèrib sa, ou konn ki Senakèrib ki devan w. Ou konnen l. So, ni Senakèrib ke w konnen, ni Senakèrib ke w pa konnen, mwa septanm sa se mwa pou di Bondye, deplase tout Senakèrib ki kanpe devan w, ba w lapè, ba w lajwa, ba w libète, pase avè w, travèse avè w, o non de Jezi. E nou te ba w ankò Sòm 37 pou mwa septanm sa. Se pou li 3 lèkti sa yo fè yo pou mwa septanm sa. Ou nan travay, mache a Bib ou, li l oubyen mete l sou telefòn ou an, li l. Ou nan brek, li l. Ou antre lakay ou, li l oubyen ou sòti, li l. Kreye yon tan lajounen an kanmenm pou fè lèkti pawòl sa yo, pou konn kòman pou lapriyè pou mwa septanm sa, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Nan Sòm 37 vèsè 2, le Senyè, zanj Senyè a deplase l rache yo tankou raje. Lè pou sa ou deplase, ou di Senyè rache tout ènmi kanpe devan m tankou raje. Nan menm Sòm 37 vèsè 35, 36, 37 lan, te gon mechan k kanpe tankou yon gwo pye mapou ki fè tout moun pè l. Epi, lè Senyè, lè l ap pase l tounen, Li pa jwenn li, paske le Senyè rache mapou a. Epi ou menm ou kontinye priye, ou di Senyè pye mapou sa k kanpe devan m nan. Pye mapou k met dlo nan zye m nan. Pye mapou ki koz mwen chagren an. Pye mapou ki mete divizyon nan fwaye m. Pye mapou, kèlkeswa pwoblèm ke w genyen an, ou rele l devan le trône de Dieu, ou di pye mapou sa k ap nwi pitit mwen an. Pye mapou sa k fè m pa ka travay. Pye mapou sa k fè m pa ka rezide. Pye mapou k fè m pa ka marye. Pye mapou k fè m pa ka vòte. Senyè rache l avèk tout rasin dans le nom de Jésus. E m deklare l E m claim ni sou lavi w, ke le Senyè nan amou l, nan konpasyon l, nan mizèrikòd, nan favè l, ke l rache tout pye mapou k kanpe devan m, kanpe devan w, avèk tout rasin, paske ke fòk nou gen lapè, fòk nou gen lajwa, fòk nou gen libète, fòk nou ranpòte laviktwa. Resevwa l o non de Jezi Nazarèt. Ke Letènèl rache tout ènmi tankou rache devan w. Ke Bondye beni w. Pa bliye, Ezekyas te antrave, se vre. Nan chagren l te a, nan boulvès li te a, nan tèt chaje li te a, li pran desizyon pou l chèche Bondye. Li desann sou jenou l pou l chèche Bondye. Li pran sak li pou l chèche Bondye nan kalite defi sa a wa Sennacherib mete devan l lan. Kisa w konnen Bondye fè? Li delivre l. Li delivre paske li deplase grenn zanj li an, rantre nan batay la pou Ezekyas. Li tiye 585 000 sòlda nan yon sèl sware. Nan yon sèl sware. Ezekyas te gen lapè, te gen lajwa. M pa konn ki Sennacherib ki devan w. Men kèlkeswa fòm Sennacherib la, mwa septanm sa a, ou menm ki anba live, ou menm ki vin sote sou videyo sa nan nenpòt lè w ap gade l la, Letènèl ap disparèt tout Sennacherib kanpe devan w. Selon Sòm 143 vèsè 12, Letènèl ap disparèt epi kanpe devan w, l ap detwi tout moun k ap peze w dans le nom puissant de Jésus Christ de Nazareth. Selon Sòm 140 vèsè 11, Lesenyè gon chabon dife tou limen tankou yon lapli pou l grennen sou mechan. Selon Sòm 144 vèsè 6, Letènèl ap lage epe l la, l ap lage flèch li a, epi l ap gaye ènmi a kout zeklè. Se vèsè sa yo pou konnen pou antre nan batay ke w ap ye a. Nan batay ke w ye a. Se grenn pawòl sa yo pou konnen, ekri yo chak lè w ap lapriyè epi ap repete yo. Letènèl gen pou l pran frenn li, pou l pran rach li, pou l atake tout moun ki atake w, paske l te fè l pou Ezekyas, li te fè l pou Jozafa, li ka fè l pou mwen, li ka fè l pou ou. Paske menm Bondye a, se li menm ki la jodi a, l pa chanje. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye gade nou, ke Bondye fè nou gras. Mwen p ap rete, m te jis pase ankouraje w pou w kapab konekte ansanm avèk nou sou lapriyè, sou liyn de priyè la, nan 786 272, tande byen, 786 272 20 02, ou kapab konekte avèk nou sou liyn de priyè la. Ou menm ki pa kapab gen aksè pou konekte an dirèk sou liyn de priyè lan, ou pa gen long distans, swa ke w Brezil, ou Chili, ou Ayiti, ou Sendomeng, ou Kanada, e kat moun Kanada yo konekte, moun Lafrans yo konekte an dirèk, but ou menm ki Chili, Brezil ou pa ka konekte, meyè fason pou kapab konekte ansanm avèk nou, ale sou YouTube lan, make Rocher de la Délivrance International Ministries, epi w ap wè link lan, w ap abòne ansanm avèk nou, epi w ap klik ti klòch notification nan, epi chak fwa nou live, epi kounye a la menm menm, w ap kapab resevwa live nou yo. Se nan live la w ap ka tande kote n ap priye pou ou. Men w kapab ekri nou tou nan 786 532 56 36. Imedyatman sèvis la kòmanse, nou gentan voye link lan pou ou, epi w ap kapab konekte ansanm avèk nou. Lè w konekte sou YouTube la, gen moun ki di, Sè Fanette, m pa tande w priye pou mwen, m pa tande non m. Lè w konekte sou YouTube la, si se pa non w ki nan account YouTube la, ki nan account Google la, ke w branche sou YouTube la, non an p ap monte. Non moun ke ou branche sou la, se li menm k ap monte. So, ou menm sa w fè, lè w ekri yon amèn, non an parèt. O, si se pa non ki sou account YouTube lan, ou make amèn, epi ou make sè entèl. Se sè Marjorie oubyen sè Jocelyne, ou ekri non. Lè konsa, lè n ap fè priyè yo, n ap ka priye pa non. Lè n ap beni, n ap beni pa non. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. M ankouraje w abòne avèk nou sou YouTube lan. Subscribe, like and pataje avèk nou sou YouTube la. E konsa n ap ka priye pou ou, kapab ekri nou nan 7 86 532 56 36. Ekri nou silvouplè. Apèl yo pa fasil pou pase. Men w kapab ekri nou. Lòske w ekri nou, si nou ta pran yon jou, nan demen n ap reponn ou kanmenm. Èske ou ka konprann sa? N ap reponn ou kanmenm, men n ap kanpe avè w nan lapriyè. N ap kanpe ansanm avèk ou nan lapriyè, paske nou yonn priye pou lòt. Nou konnen gen viktwa, gen lapè, gen libète lakay Bondye. Gen tout sa nou gen bezwen lakay Lesenyè. Menm lè ke w tande, wi dyab Rasèl sa pa jwe, bòkò sa pa jwe, manbo sa pa jwe, li tiye moun, li manje moun, men kanta ou menm li rive sou ou menm k anba live mwen an. Oubyen li rive sou ou ki konekte sou ligne de prière Roche la, li pa ka manje w. Lyon, tout lyon konn manje moun. Depi yon moun rive lyon an manje l, ata ti zo l li manje. Men gon Daniel ki te vin tonbe nan fòs yon lyon an pa t ka manje l. Ha! Se sa pou konprann. Se sa pou konprann, menm lè w tande bòkò sa konn travay, manbo sa konn travay, men kan l rive sou ou menm li pa kapab. Depi l site non w se dife. Paske lavi w kontwole pa Dye. Lavi w teleguide pa Dye. Lavi w anba kontwòl Sentespri de Dye. Baka pa ka fini avè w. Dyab rasyal pa ka fini avè w. Dyab bitasyon pa ka fini avè w. Paske w kache, w kouvri, w sere anba le sang de Jésus. Ou menm ki gen kansè, ou menm ki gen kis, ou menm ki gen filbwòm, kèlkeswa kis nan tete, kèlkeswa kis nan matris, kèlkeswa pwoblèm maladi ke w gen nan do, nan senti, nan vant, nan epòl, nan pye, nan jenou, semèn sa se semèn pou le Senyè touche w. Dans le nom de Jésus de Nazareth. E m deklare yon espesyal touche pou ou. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, se pou m deklare gerizon divin sou lavi w avèk le sang de Jésus, w ap jwenn gerizon, w ap jwenn libète. Fè Bondye konfyans. Moun ki mete an Jezi yon konfyans ki san mezi, delivrans nou asire. Fè Bondye konfyans. Se sèlman sa w gen bezwen. Kite zye w fikse sou le Senyè. Ou menm ki mande nou priyè pou maladi, se pou le Senyè ba w gerizon, ba w yon espesyal touche. Paske li konn touche. Pa gen montay ki ka kanpe devan pwisans Bondye. Pa gen wòch le Senyè pa woule. Pa gen konplo le Senyè pa kraze. Alelouya. Kèlkeswa kote yo pran foto, pran souvètman, pran kilòt, pran soutyen, pran rad nou, yo san zefè, yo san pouvwa, yo san otorite, o non de Jezi. Nan Ezayi 54 vèsè 17, tout zam ki fòje kont lavi nou, yo san zefè, yo san pouvwa, yo san otorite, o non pwisan de Jezikri de Nazarèt. Pa bliye m pap ka rete anpil ansanm avèk ou, nou pral kòmanse sèvis la a 7 è, li gintan fè 6 è 41 bòn minit. Nou envite w konekte ansanm avèk nou, nou jis pase ankouraje w konekte nan semèn de priyè sa a. Nou konekte 3 fwa pa jou. W ap jwenn nou 5 è pou 7 è. E w ap jwenn nou 11 è di maten pou midi 30. Epi w ap jwenn nou 10 è di swa pou minwi 30. Men semèn sa a, se yon semèn toutafè espesyal, ke nou gon revèy, nou gon semèn priyè toutafè espesyal. Konekte, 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 w ap jwenn dè sèvant, dè sèvitè de Dye k ap ede w nan lapriyè, avèk pwoblèm sa w genyen an, avèk nan tèt chaje sa w ye a, nan traka sa w ye a, Le Senyè gen sipriz pou ou menm, men an nou lèse l dirije lavi nou. Emèn! An nou lèse l dirije lavi nou. Kris gen sipriz pou mwen. Kris gen sipriz pou ou. Alelouya! An nou lèse l mennen nou. An nou lèse l dirije nou. An nou lèse l gide nou. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. Ke Bondye fè w gras. Ke Le Senyè chanje dlo nan zye w. Ke Le Senyè pran kè sere w yo. Ke Le Senyè pran boulvès yo. Sa w pa ka konprann lan, Le Senyè konprann. Nan sa w ap travèse a, se yon fòmasyon ke l ye. Ou pa bezwen dekouraje. Ou pa bezwen afebli. Le Senyè pral pase avè w. Le Senyè ap fè w gras paske l renmen w. Li gen kontwòl sa w ap travèse a. Emèn. Li konnen sa w ap travèse. Li konn lè zorye w mou yo chanje l bò. Si zanmi w yo bliye w, di Jezi li tande w. Si fanmi bliye w, di Jezi li tande w. Yes. Lè tout baryè pòt fèmen, nan pwen wout pou n pase, men twouve Jezi la. Twouve Bondye la. Bondye la pou l tande m. Bondye la pou l tande w. Bondye la pou l pran tèt chaje yo. Bondye la pou l pran fado nou yo, pou l pataje chaj la avèk nou. Kèlkeswa fòm akizasyon ènmi an mete sou do w, ou pa bezwen pè. Di tout a Jezi. Di tout a Jezi. Pla men w nan men l. Non ekri nan pla men Lesenyè. Non nou ekri nan pla men Bondye. Lavi nou pa ka pase mal. Lavi nou pa ka fini mal. Non. Ènmi an fè plan pou l gaspiye nou, Lesenyè ap gaspiye l anvan. Kote w jwenn ak grenn pawòl sa a, sè Fanette? M ap ba ou. Pèp pèp ejipsyen, Farawon a tout chaval li, a tout cha de gè l yo, li fè tout kalite move plan pou l gaspiye pèp Izrayèl la. Letènèl fann lamè wouj la, l pase a pèp Izrayèl la. Pèp ejipsyen an wè lamè a fann, li wè yon bèl wout, li antre ladan l. Epi sa Letènèl fè? Li ouvri lamè a, li fèmen lamè a sou yo, li gaspiye yo. Li gaspiye yo. Li pa t gaspiye pèp Izrayèl la. M ap ba w lòt egzanp ankò. Lè w leve men w di, Senyè, tout ènmi k fè plan pou gaspiye lavi m, gaspiye yo anvan. Tout ènmi k fè plan pou gaspiye pitit mwen, gaspiye yo anvan. O non de Jezi de Nazarèt. Se pou konnen sa w ap di a. Se pou konn fondman sa w ap di a. Sayil fè plan pou l gaspiye David. Kiyès ki te gaspiye? Sayil gaspiye anvan David. Golyat panse l pral gaspiye David. Golyat gaspiye anvan David. Si ènmi yo ta ba w yon defi, delivrans ou se nan gras Senyè a ke l ye. Se kite zye w fikse sou Lesenyè. Chèche devlope yon relasyon avèk Lesenyè. Konekte a Bondye. Konekte, chèche yon bon koneksyon a Bondye. Gen yon koneksyon a Bondye. Se sa sèlman ke w gen bezwen. Gen yon koneksyon. Gen yon koneksyon a Bondye. Konekte lakay Lesenyè. Chèche devlope yon relasyon a Bondye. Nenpòt pwoblèm ou genyen an. Pi gwo pwoblèm, bonswa, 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 mèsi. Pi gwo pwoblèm ke nou genyen, se lè w pa ka lapriyè. Ha! Lè w pa ka priye, lè sa ou gen pwoblèm. E se pwoblèm ki rele pwoblèm lè sa ou gen pwoblèm paske ou met ajenou pou priye, dòmi pran w. Ou leve men w pou di beni swa Letènèl, men an tonbe. Ou leve w pou di le sang de Jésus, paske ou konnen pou kriye louwe swa Letènèl, w ap debarase de lènmi w yo. Amen, gloire à Dieu. Paske David di depi l kriye louwe swa Letènèl, li debarase l de lènmi yo. Men vwala w leve men w pou kriye louwe swa Letènèl, men an desann pou kont li. Pi gwo pwoblèm yon kretyen genyen, pi gwo pwoblèm yon sèvant, yon sèvitè Bondye genyen, se lè w pa ka lapriyè. Men depi w ka lapriyè, ou pa gen pwoblèm. Bondye tande tout moun k ap priye. Li di si gen traka ou toumant nenpòt kòman, nou pa pou janm dekouraje. Pote yo ban mwen nan lapriyè. Pote mwen nan lapriyè. Jezi di, mwen responsab, men m ap tann ou de bra louvri. Pote yo ban mwen nan lapriyè. Hum? Philippiens 4 verset 6, Ne vous inquiétez de rien, mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières, des supplications et avec action de grâce. Men si w pa ka priye, ou gen pwoblèm. Ou plane sou sa pou priye, dòmi al avè w. Nou trè byen gras a Dye. Mèsi sèvant de Dye, Bondye beni w. Ou met ajenou pou priye, dòmi pran w. La. La ou gen pwoblèm ou mèt kriye anmwe Jezi sove m, Jezi anmwe, Jezi pote m sekou, anmwe Senyè men m pa ka priye. Telefòn sa a, pou w kapab tande m pou m kapab tande w, se paske m ploge l li gon enèji ke l pran l nan chaj, paske m ploge l. Men si ke ou pa ploge nan plug Sentespri de Dye, w ap dichaj fasil. Se konekte lakay Bondye, pale mal pa ka dekonekte w. Bonswa, bonswa, bonswa. Pale mal pa ka dekonekte w lakay Bondye. Imilyasyon pa ka dekonekte w lakay Bondye. Desepsyon pa ka dekonekte w lakay Bondye. Paske l di si gen traka ou toumant nenpòt kòman, jwenn avèk mwen nan lapriyè. Pote yo ban mwen nan lapriyè, men m ap tann ou de bra louvri. Lè vwa satan ape gwonde, mwen rete dousman trankil. Lè fènwa vin pou fè m tranble, avèk Jezi mwen bra mwen fasil. Men kòman vwa satan ap gwonde sè Fanette? Èske se yon bèt anba lanmè k ap leve avèk 7 kòn k ap vin gwonde? Men non! Men non! Men non! Non pa ditou. Lè vwa satan ape gwonde, nou rete dousman trankil. Hein? Vwa satan ka gwonde pa yon kouzen, pa yon kouzin, pa yon bèlmè, pa yon bòpè, pa manman w, pa papa w, pa mari w, pa madanm ou, pwòp pitit ou. Men se ou Bondye ba w espri de disèneman pou di sa, humm, sa a se pa mari pa m, sa a se pa madanm mwen, sa a, humm, e pa pitit mwen an, sa a, humm, e pa frè m nan, sa a e pa sè m nan, an, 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 an. Sa e vwa satan k ap gwonde, men se pou w gen yon espri de disèneman. Se pou gon entèlijans sipènatirèl. Se pou gon konesans de klas, yon konesans sipènatirèl. E se sèl lakay Bondye ki ka ba w konesans sa. Se lakay Bondye ki ka ba w konpreyansyon sa. Nan Sòm 94, Bondye bay zye, Bondye bay zòrèy, Bondye bay konesans. Li wè, li tande, li konnen. Pouvi ke li wè, li tande, li konnen, l ap aji. Se sèlman ou menm pote yo bay nan lapriyè. Imilyasyon ap pran son klas, desepsyon ap pran son klas, men sa p ap rete konsa. Sonje m di w sa, 14 septanm 2022, imilyasyon an p ap rete konsa, desepsyon an p ap rete konsa, sa gen pou l chanje. Sa gen pou l chanje. Dlo nan zye la, ka gon lòt dlo k koule, men se pa menm dlo an. Sometimes you cry because of sadness, sometimes you cry because of too much joys. Two kind of cries. Gen de diferan de kriye. Yon kriye de tristès e yon kriye de jwa. Non, imilyasyon yo gen pou yo vire an resepsyon. Desepsyon yo gen pou yo vire an resepsyon. Pale mal yo gen pou yo vire an aksyon de gras. Yes. Men tout sa yo pou yo rive, fò gon koneksyon. Se de ka yo di Senyè m bezwen koneksyon lakay ou, m bezwen konekte lakay ou, m bezwen konekte avè w, m bezwen devlope yon bòn relasyon avè w, paske li se yon zanmi vre, li pasyan, li trankil, alelouya, li konsole m, li ankouraje m, paske li se yon zanmi ki fidèl. Paske li se yon zanmi ki sensè. Sa mechan an ap tann de ou? Kisa mechan an vle de ou? Mechan an vle pou kouche yon kote pou ap kriye. Mechan an vle pou figi w fennen. Mechan an vle pou w vyeyi anvan lè w, pou l di woy m te wè sa pou li. E sa l ap tann de ou. E se sa l ap chèche de ou. E se sa ou pa ka konprann nan. Ou menm vre ou mete dlo nan zye w ap kriye. Hein? Lè w kriye se ji w bay ènmi an bwè, se dlo w ba l pou l bwè. Nan mitan pwoblèm yo chèche Bondye. Nan mitan tèt chaje yo rele Jezi pi fò. Wi Kris toujou la. Li pa janm pa la. E li disponib pou nou. Telefòn li pa janm dichaj. Telefòn li pa janm okipe. Ou ka nan tèt chaje ou rele yon bon zanmi. Li pa reponn. Bon lè w gen pwoblèm menm. Ou rele moun, yo pa reponn telefòn ou. Men yon sèl moun. Yon sèl moun telefòn li pa janm pèdi siyal. Telefòn li pa janm okipe, li rele Jezi de Nazarèt. E si se sou li ou konte, ou konte sou bon moun. Uhmm. Lè tout baryè pòt fèmen, nan pwen pou m pase. Lè tout espwa pèdi pou mwen, mwen twouve Bondye la. Se twouve ou twouve Bondye la. Menm lè ou pa wè espwa, priye. Menm lè ou santi ou vle dekouraje. Menm lè ou pa ka priye, menm jan Sefana t ap priye tankou Sòm 119. Men, leve men w di, Senyè, di yon mo non. Senyè, fè m gras non, se pa bliye kominike a Bondye. Ou ka fè manje, w ap priye, w ap kondi machin, w ap priye, w ap travay, w ap priye. Men lè pou devlope yon relasyon a Bondye, sa bezwen bon konsekrasyon pou antre ou gen dwa pran ti kwen nan chanm ou, di ti kwen sa, m fè l tounen Betèl mwen. Ti kwen sa, m fè l tounen Betèl mwen, pou pran ti kwen sa, ou lage kò w pou kontinye priye, ou di Senyè, m bezwen prezans ou. Ou poko mande l kay la. Ok, ou gen pwoblèm kay la, se vre. Ou gen pwoblèm maryaj la, se ou gen pwoblèm pitit la, ou poko prezante l sa yo. Paske kisa ou chèche? Ou chèche la face de Dieu d'abord. Ou chèche la présence de Dieu d'abord. Hein? Lè w fin chèche la présence de Dieu, Senyè, men m devan w, Senyè. Tande byen, Philippiens 4 verset 6. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières de supplication et avec action de grâce. Ok? Ou fin sipliye l, ou chèche prezans li, ou fè l konn bezwen yo, e ou ba l yon aksyon de gras. E pafwa, pafwa ou panse se nan 21 jou, nan 7 jou jèn delivrans lan ye, se yon louwanj Letènèl ap tann nan men ou. Kòman ou bay Bondye yon louwanj? Oh, gentan 6 è 52, fòk mwen ale. Kòman ou bay Bondye louwanj? Ou dirantan ou fokis sou pwoblèm nan. Pran egzanp, sa se pwoblèm nan. Dirantan m ap gade pwoblèm nan, epi l ap mete m down. L ap mete m down. Paske zye m sou pwoblèm nan. Epi pwoblèm nan menm, ènmi an itilize plis, plis ap fè, dirantan m ap gade pwoblèm nan, ènmi ap fè lojik avè m. Dat pwoblèm sa la, kisa l fè pou ou? Dat w ap priye, dat w ap jene, dat w ap fè vèy de nwi, kisa w jwenn? Epi bon kounya la, ou kòmanse ap fè bak, ou kontinye, ou kòmanse vin dekouraje, ou vin pa ka priye ankò, ou vin pa ka chante ankò, ou vin pa ka li Bib ou ankò. Ou tonbe an feblès. Ma soeur, mon frè, zanmi m dans le Seigneur, pitit fi m, pitit gason m, manman m, papa m, kèlkeswa moun k ap tande m nan lè sa a, ban m di w, pou w ka ranpòte laviktwa nan sa w ye la, retire zye w sou pwoblèm nan. Fè w vire gad dèyè. Gade pou wè kisa Bondye te fè 97. Rale yon mèvèy Bondye te fè pou 98. Rale yon mèvèy Bondye te fè pou 99. Rale yon mirak Bondye te fè pou lane 2000. Epi w ap wè 2022 sa a. Non, Letènèl p ap trayi m vre. Si m te fè maladi sa a, m ta sou kabann lopital. Si m te antre nan sal operasyon sa a, Bondye te soti avè m, tèt fè mal sa a, Letènèl ka geri l. Senyè, mèsi. Mèsi paske w te opere m deja. Senyè, si w te fè sa pou mwen 2002, Senyè, 2022 sa a, ou ka geri m, ou ka delivre m. Senyè, w te fè sa pou mwen, ou ka fè l ankò. Se sa pou fè. Fò w vire. Gade pou wè kote Bondye soti avè w. Epi gade pou wè kote Bondye te pran w nan moman difisil. Epi la, w ap wè sa, sa pa anyen pou Bondye. Sa pa anyen pou Bondye. W ap wè w te gen yon gwo larivyè ki te bare w, ki te bare w 2004, 2006, 2008, 2010. Epi 2022 sa, w ap di, Senyè, wè sa, sa soti ravin li ye, pase gwosè lamè sa, ou te travèse m 2010 lan, sa, se amen, gloire à Dieu. Wi, ane sa se ane pa w, o non de Jezi, m deklare l, m claim li sou lavi w, o non de Jezi Nazarèt. Ou mèt di mwa septanm sa, ou pa menm bezwen di mwa septanm sa, te mèt se 11 è 58, ou menm ki anba live, ou menm ki tande, ki gad videyo m yo, ki te fè deklarasyon sa premye septanm, mwen di w Letènèl ap ba w temwanyaj tou nèf nan mwa septanm sa, dans le nom de Jésus Nazareth. Se vire gad dèyè. Al gade 2009, 2010, 2011, 2012. Kòman Bondye te antrave w nan sal operasyon, oubyen li te antrave w nan yon aksidan, oubyen li te antre avèk ou nan sa Bondye te antre avèk ou an, ou te malad y kay bòkò, bòkò pa t ka ba w lavi, y kay manbo, manbo pa t ka lavi, men lè w asepte Kris vin jwenn Jezi, Jezi geri w, epi ou vin gade w di Senyè, Tèl ane, men kòman m te ye. Manman m, papa m pa t ka fè anyen pou mwen. Ou te fè sa pou mwen. Ane 2022 a, ti pwoblèm sa ou ka rezoud li pou mwen. Epi w kòmanse di mèsi Jezi, paske w deja fè l, ou ka fè l ankò. Epi w ranmase fòs ou menm kote a. Menm kote a. Ou reprann fòs ou ankò, reprann kouraj ou ankò, epi w ap bay Bondye glwa. Bay Bondye lwanj. Bay Bondye remèsiman pou sa l te fè deja. Epi l ap pase avè w, l ap travèse avè w, l ap pran w kote li menm li vle rive avèk ou an. Nou te jis pase pou nou ankouraje w, pou w kapab konekte avèk nou nan semèn de priyè la, oubyen konekte sou YouTube la, ekri nou bi de priyè w nan 7 86 532 56 36. Konekte sou YouTube la, lè w konekte, pataje l avèk kontak ou yo. Epi lè w konekte sou YouTube la, kite yon kòmantè, yon amèn oubyen yon beni swa Letènèl oubyen yon alelouya. Epi kounya la lè w fin kite kòmantè sa, nou menm n ap ka priye pou ou, oubyen ekri non w, oubyen ekri non w nan menm kòmantè anba YouTube lan, n ap kab lapriyè pou ou. Ekri nou nan 7 85 32, voye bi de priyè w, voye non w konplè, n ap kab ekri w. Lè nou di ekri nou nan 7 86 5 32 56 36, lè w di nou hello, jis Voye non konplè, di Bondye beni w sè Fanette, non pa m se sè Fanette. Se sè Fanette Joseph. Bondye beni w sè Fanette, se sou TikTok mwen te wè yon live oubyen mwen te wè yon video sou TikTok, men mwen rele entèl entèl, m ap viv tèl kote, tèl kote, tèl kote, men tèl pwoblèm mwen gen, kanpe avè m nan lapriyè, m ap kanpe avèk ou nan lapriyè. Ke Bondye beni m, ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, li gitan 6 è 57, se lè pou nou kòmanse ligne de prière lan, nou gon semèn de priyè toutafè espesyal, ki rich an benediksyon, rich an mèvèy, rich an pwisans, rich an deblokaj, rich an libète, rich an gerizon. Konekte, pa rate, ou pap rate, ou pap regrèt, kèlkeswa kote w ye, konekte sou YouTube la, Rocher de la Délivrance International Ministry, oubyen si w ekri nou, n ap voye link lan dirèk ba ou tou. Abòne epi klike sou ti klòch notification nan, w ap kapab jwenn lè nou live an dirèk. Nou p ap kab ret ansanm avèk ou aswè a. Nou pral konekte sou ligne de prière lan. Ke Bondye beni w. N ap live sou YouTube e n ap an dirèk sou ligne de prière la. N ap an dirèk sou gwoup WhatsApp la. Konekte ansanm avèk nou à la gloire de Dieu. Mwen renmen w nan Jezi. Pa pè, pa krent. Sonje grenn mo sa m ba ou a. Selon Ezayi 37, vèsè 35, 36, 37, Le Senyè deplase zanj Senyè a rantre nan batay la pou Ezekyas. Li tiye 585 000 sòlda yon sèl grenn sware. Aswè a sèlman sifi pou Bondye delivre m, Bondye delivre w. Aswè a sifi Bondye libere nou. Selon Sòm 37 vèsè 2, Le Senyè ap rache ènmi an tankou raje. Alelouya, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Amen. Gloire à Jésus. E selon Sòm 37, vèsè 35, 36, 37, te gon mechan ki te kanpe tankou yon gwo pye mapou, Lesenyè rache l. Amen. Aswè a, pa pouvwa, otorite, pwisans Lespri de Dye, kèlkeswa mechan k kanpe devan nou tankou yon gwo pye mapou, Lesenyè ap rache l ak tout rasin, dans le nom de Jésus. Bondye m nan fè anpil pou mwen. Si m ta eksplike w jan Bondye ban m yon travay, Satan te fè m pèdi. Amen, se sa l ye. Tout sa nou te pèdi, n ap pran yo back o non de Jezi Nazarèt. Satan manti, li anatèm. Ezayi 54, Ezayi 54 vèsè 17, tout zam ki fòje kont lavi nou, kont fanmi nou, kont ministè nou, kont travay nou, yo san zefè, yo san pouvwa, yo san otorite, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mèsi, mèsi, di mwen kontan wè w sis. Mèsi, mwen menm tou mwen kontan wè w. E la sè Fantine. Bondye beni w ma chérie, san Jezi kouvri nou. Ke Bondye beni w, mwen kontan pou nou te la ansanm avèk nou. Konekte sou ligne de prière la, ou pap regrèt. Konekte nan prezans Bondye, ou pap regrèt. Amen. Letènèl ap rache ènmi an tankou raje. Letènèl ap rache menm apwa tout rasin. Men kanta nou menm l ap pase avèk nou, l ap ba nou viktwa, l ap ba nou libète. Dlo k nan zye w la, Lespri ap cheche l. Pafwa w kriye, zorye w mouye, ou chanje l bò. Pèsòn pa konn si w ap kriye, men Lesenyè konnen tout gout dlo. Al li Sòm 56 la wa wè. Tout gout dlo k sot nan zye w Lesenyè konn tout. Lesenyè konn tout gout dlo nan zye w. Mèsi, mèsi. Bondye beni nou tou. Mwen resevwa l o non de Jezi. Tout gout dlo k nan zye nou yo, Lesenyè konnen tout o non de Jezi. Lesenyè konnen yo. Jwenn avèk nan lapriyè, pa twouble, pa boulvèse, pa dekouraje. Aktyèlman la gon espri dekourajman k ap fè ravaj. Men mwen m di w, gen Bondye. Menm Bondye a se li menm ki la jodi a. Menm Bondye David la se li menm ki la jodi a. Menm Bondye Ezekyas la se li menm ki la jodi a. Menm Bondye ki te delivre Jozafa, se li menm ki la jodi a. Li ka delivre m, li ka delivre w. Fè Bondye konfyans, pa dekouraje. Kenbe fèm, kenbe fèm, kenbe fèm. Rete fèm, kenbe fèm nan lakay Bondye. Wi, Bondye fidèl, li gran, li pwisan, li reyèl, li kapab. Pa bliye al konekte ansanm avèk nou, nou pap ka rete ansanm avèk ou guys. M ta renmen fè nwit lan ansanm avèk nou la. Nou pap ka rete. Ke Bondye beni nou, ke Sen Jezi kouvri nou. Mwen renmen nou anpil nan Jezi. Bondye pete kòd, pete chèn ki mare sou nou lan. Kèlkeswa kote y ap fè maji, kèlkeswa kote y ap fè ekspedisyon sou nou, ke Lesenyè parèt pwisamman. Alelouya! Sòm 68 vèsè premye, lè Lesenyè parèt ènmi an gaye, lè Lesenyè kanpe ènmi an kouri, ke Lesenyè parèt pou nou. E menm lè l kouri, Letènèl ap lage flèch la. Selon Sòm 144 vèsè 6, Letènèl ap voye flèch li a, Letènèl ap gaye ak kout zeklè, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yo rele w nan tab tounant, ke Lesenyè parèt. Yo rele w sou tab obligatwa, ke Letènèl parèt. Nan otèl obligatwa, ke Lesenyè parèt. Yo rele w nan joumou, nan kalbas, nan kòkòy pou yo pike w, ke Lesenyè pike bak, au nom du sang versé de la gloire de Jésus de Nazareth. Nou pa resevwa lanmò prematire, nou pa resevwa lanmò fòse, nou pap mouri avan lè nou, e nou pa gon pati nan kò nou k pral koupe anvan lè, k ap pati anvan lè, au nom de Jésus de Nazareth. Gen moun ki ale san tete, bon, nou pa prale san tete, nou pa prale san anyen, pa gen okenn matris k ap retire anba chak moun ki anba live mwen, chak moun ki gade videyo m, pa gon pati nan kò nou ki pral avan lè, nou pap bout pye, nou pap bout men, nou pap je pete, dans le nom de Jésus de Nazareth. Ènmi an fè move plan l, ke l resevwa plan l. Ènmi an tann pèlen l, ke l pran nan pèlen l, o, alelouya, o non de, resevwa l, di mwen resevwa l o non de Jezi. Ènmi an tann pèlen l, se l pran nan pèlen l. Ènmi an fouye tou l, se pou l tonbe ladan l, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, alelouya. Ènmi an tann pèlen l, se pou l pran ladan l o non de Jezi. Al li Sòm 37, Sòm 35, w a wè sa m ap di w la. Kòman ènmi an fouye tou l, li tonbe ladan l, au nom du sang versé de la gloire de Jésus. Ènmi an fè plan pou l gaspiye nou, Lesenyè ap gaspiye yo avan, au nom de Jésus. Nou p ap mouri, n ap viv pou nou rakonte mèvèy Bondye, paske la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Hey! La droite de l'Éternel est élevée, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Nou p ap mouri, n ap viv pou n al rakonte les bienfaits de Dieu. Nan sitiyasyon w ye a, se yon klas w ap pran, se ou k pral temwanye la grandeur de Dieu, se ou k pral temwanye la fidélité de Dieu, se ou k pral pale kijan Bondye bon, e ou k pral pale kijan Bondye fidèl. Yes! Pa bezwen pè. Li ka sanble pi fè nwa, se vre, men se yon lòt jounen k ap kòmanse. N ap antre nan sezon temwanyaj la. N ap antre nan sezon delivrans nou an. Yo pran rad nou, yo pran soutyen, yo pran kilòt, yo pran souvètman, kèlkeswa rad yo pran, li san zefè, li san pouvwa, li san otorite, o non de Jezi de Nazarèt. Kèlkeswa kote foto nou parèt, dife pran, kèlkeswa kote rad nou parèt, dife pran, kèlkeswa kote kilòt ou k soutyen ou parèt, dife pran, kote slip ou parèt, dife pran, kote soulye ou parèt, dife pran. Paske si yo pran rad mwen, pa rad mwen, pran rad, yo pran rad Jezi, paske lavi m depan de Jezi. Ala bèl glwa mache ak Jezi. Li kenbe m, sa se sèten. Yes. Lè w ap mache a Jezi se bèl bagay. Sèvi Bondye se pou nou, se avantaj pa nou. Koneksyon a Bondye se avantaj pa nou. Chèche relasyon a Bondye se avantaj pa nou. Sa moun di de ou, pale mal, imilyasyon, desepsyon, pa ka fè Bondye pa avanse avè w. Sa moun di de ou pa ka fè Bondye pa avanse avè w. Sa moun di de ou pa ka fè Bondye fè sa l pap fè a, li pa fè l. Okontrè, nan pale mal yo, l pase avè w pi wo. Nan desepsyon, l pase avè w pi wo. Nan imilyasyon, l pase avè w pi wo. Sonje m di nou lè m te antre Ozetazini, yo te mete kle nan frijidè pou mwen. Yo te mete kle nan frijidè pou mwen. Yo mete kle nan frijidè. Sa k pi rèd la, si yo pa t mete kle nan frizè a, m ta pran ti glas. Menm lè m ta pran ti dlo 5 lan, m ta mete yon ti glas ladan l, yo mete kle ni nan frizè, yo mete kle ni, paske frizè a gen ice cream ladan l, yo mete kle ni nan frizè, ni nan frijidè. Grangou konn ap tiye m, se yon ti dlo 5 mwen pran, m met yon ti sèl fen ladan l, mwen bwè. Men mwen jodi a, èske m mouri? Non, m pa mouri. Mwen la. E sa ke apot Pòl di, ki sa k ka separe m de lanmou Bondye? Èske se grangou? Èske se touni? Èske se imilyasyon? Èske se desepsyon ki ka separe m de lanmou Bondye? Anyen pa ka separe m de Jezi m nan. Paske Bondye pi gran pase tout. Bondye pi gran. Bondye pi gran. Bondye pi gran. Ou mèt ale, w ap jwenn temwanyaj sa yo nan videyo m yo. Kote m te malad. Kote m te gon fyèv frison k te pran m nan gran peyi Ozetazini. E pa t malad mwen te malad vre byeneme, se feblès grangou ke l te ye. Kabann ap tranble avè m kikikikikikiki. Paske m te fè yon semèn ak yon pen ayisyen ak yon ti manba. Pen ayisyen an fini. M pa t gen anyen ankò. Fyèv te pran m. Yo mete kle nan frijidè pou mwen. Manje fèt nan kay la, m grangou, m pa ka manje. Gwo chodyè diri kuit. Yo ekri don't touch pou mwen menm, Fanette Joseph. Jodi a si w wè m gen konbyen timoun, 219 timoun ann Ayiti, m ap peye lekòl, m ap bay valiz, m ap bay inifòm, m ap bay soulye, m ap bay manje, e pa enteresant m ap fè. Se pou sa Bondye fè pou mwen, mwen chwazi fè sa pou Bondye. Anpil moun di, oh non, pa gen moun ki t ap chwazi al fè sa, bagay sa yo se blan sè Fanette gen. M pa gen blan. M pa gen blan. Le Seigneur plis ke blan. Le Seigneur plis ke blan. Mwen m se blan tèt mwen. Bondye se blan. Jezi Kris se blan. Sentespri se blan. Mwen menm tou m se blan. Sa blan ka fè, m ka fè l. E pa blan. E m poko janm ekri yon blan. Non. M poko janm ekri yon blan. On Ayisyen vle ban m 20 dola, w ban m. On Ayisyen vle soutni m, ou soutni m. On Ayisyen vle di, frè Manèt, m renmen, m sèlman renmen travay w ap fè a, men 50 dola, men 100 dola, men 200 dola, men 300 dola, paske m renmen travay w ap fè a, benediksyon pou ou menm. Benediksyon pou e ke Bondye fè w gras ou menm ki te konn ki wè travay la ki di non blan l genyen li pa t ap ka fè l pou non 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 detwonpe w m pa gen blan se pou sa Bondye fè pou mwen e pou sa Bondye chwazi fè pou mwen paske lè m t ap antre Ozetazini se sou yon kawoutchou machin ke m te travèse dlo Meksik ke m t antre isit nan peyi m pa t antre avèk malèt m pa t antre avèk rad m t antre avèk yon vye pantalon djin sou mwen li pa t menm pou mwen menm paske m pa t gen pantalon lè m t ann Ayiti men lè w ap fè vye wout sa se pantalon pou mete. Se yonn nan zanmi yo ki te ban m yon vye pantalon m antre sou mwen pou m chire wout la. Dongèy chire, pantalon an byen chire. Dongèy vye raje Meksik la, w fin janbe dlo Meksik la. E sou yon dlo Meksik ke m te janbe dlo a. Si jodi a m gen yon paspò amerikèn nan men m, m ka vwayaje dans le monde entier. Se yon gras. M South Africa, m Canada, m tout peyi, m tout kote. Se yon gras. Kisa m pa ka fè pou Bondye la? Pou sa Bondye fè pou mwen. Le Seigneur pran m lwen. Li pran m lwen. Lòs m ta di, li soti lwen avè m pou m rive la. Temwanyaj yo anpil. Soufrans yo pa t piti. Yo pa t piti vre. Kayiman te ka manje m. Men si Letènèl pa t kite kayiman manje m pandan m t ap travèse dlo Meksik la, e paske l te gen plan pou mwen, e paske l konnen m te gen yon pakèt timoun jodi a pou m t al ede ann Ayiti. E la fè m pi fasil ka ede moun priye ke m mande w 20 dola, ke m mande w 50 dola pou sipòte timoun mwen yo ann Ayiti, paske Bondye konn timoun yo la, Bondye konn travay m ap fè a, e l beni m davantaj. E l beni m. Li pran swen m. Li oryante m, li gide m. Li pran swen pitit mwen. M pa lopital, m pa gen medikaman m ap pran ni pou tansyon, ni pou sik, ni pou kolestewòl. Se yon gras. E paske ou menm k ap pran l lan ou pa bon non, paske Bondye ap retire w ladan l e m deklare sa pou w se pou w geri o non de Jezi. Ou menm ki nan menm sitiyasyon ke m ye a, ou gen dwa te travèse dlo Meksik la, ou poko gen papye nan peyi a, kenbe fèm pa dekouraje. Pa plase a mouche marye moun, pa plase a madan marye moun pou papye. Bondye gen sipriz sou lavi w. Li gen sipriz sou lavi w, l ap pase avè w, l ap travèse avè w paske l rele Bondye. M pa t gen pèsòn. Menm pou te mennen m kot yon avoka, m pa t gen moun. M konn pran tren m pral ka avoka, mwen pèdi, tren an rive kote l dwe rive l tounen, m dòmi nan tren an, m reveye nan tren an. M konn soti depi 6 è di maten, li 6 è de laprèmidi, m pa jwenn biwo avoka, m pa ka jwenn kay kote m fè ladesant lan, mwen pèdi nan Miami. Ha! Men m te pran yo kòmsi yo te dous. Men jodi a, m ap woule yon machin 2021. Bondye ka fè l pou w kenbe fèm, pa dekouraje. Pa dekouraje. Moun k ap imilye w la, pran l, pran l kòm yon bousòl ke l ba ou Bondye pase w pi vit. Enhen, ou pral remèsye l. Pa se imilyasyon l ba ou k fè Bondye ap pase avè w. E dlo l met nan zye w la k fè Bondye pase avè w. Se yon sèvis li rann ou. Ay Bondye avè w. Se yon sèvis li rann ou. Pa bezwen pè, pa bezwen twouble. Kenbe fèm. Kenbe fèm nan prezans Senyè a. Wi, Kris toujou la. Li la pou l ede m. Bondye rantre nan dosye m yo pou mwen. Wi, l ap rantre nan dosye w a, se avèk chante la m te kòmanse. Envite Jewova nan dosye w yo. Li mèt antre ladan l fè sa li vle. L ap antre nan dosye yo. L ap fè sa l vle nan dosye yo. Kenbe fèm, pa dekouraje. Mwen renmen nou anpil nan Jezi. Si m ta pran temwanye lavi m ban nou la, l ap demen swa lè konsa m p ap janm ka fin te ba w temwanyaj lavi m. Pou konnen sa w ap pran la, se fòmasyon Letènèl ap ba w men sa p ap rete konsa. Bagay la p ap rete konsa, sa ap chanje. Imilyasyon ap chanje. Desepsyon ap chanje. Istwa a pral chanje. Istwa ap chanje. Istwa la ap chanje. Yes. Istwa a gen pou chanje. Jezi pase avè m papa m ap tann repons ou. Wi l ap pase avè w o non de Jezi Kri de Nazarèt. L ap pase avè w. L ap pase avè w. Bondye rele Bondye. Ou menm k ap tann yon rezidans nan men Bondye, Lesenyè ka ba ou l. Ou menm k ap tann yon maryaj, Lesenyè ka ba ou l. Ou menm k ap tann yon pitit nan men Bondye, Lesenyè ka ba ou l. Ou menm ki bezwen lapè nan fwaye w, nan maryaj ou, Lesenyè ka ba ou l. Paske Bondye a se li menm ki la jodi a. Li pa chanje. Àn t ap pran imilyasyon pa Penina, Letènèl te chanje imilyasyon Àn nan an resepsyon. Bondye kapab, Bondye fidèl, Bondye gran, Bondye pwisan. Tout ènmi k kanpe devan w pou di w pap pase. Tout ènmi k kanpe devan w ki di w pap souri, ou mèt di yo manti w ap souri kanmenm. Tout ènmi k kanpe devan w di w ap fè vi w ap kriye, ou mèt di yo manti o non de Jezi Kri de Nazarèt ou pap kriye. Paske fè deklarasyon, di mwen se pitit Bondye, Bondye se papa m, m ap viv. Ènmi an ka kanpe, li di w pap janm anyen. Se lòm ki di w pap janm anyen. M te gen yon tonton m tou te di m pap janm anyen. Men lè l te di m pap janm anyen an, m te moute sou montay, mwen te, epi m pa t, jan w ap fè a, m rale yon chèz, pafwa se pou rale yon chèz ou chita. M di Jezi fè yon ti chita. M di se tonton m ki di m pap janm anyen. M di e ou menm kisa w di? M di se, si e ou menm ki di m pap janm anyen, m dakò m asepte l. Men se tonton m ki di sa, m pa dakò l, m pa asepte l. Men mwen menm, moun ou vle m ye a, m ap sa kanmenm. Kote w vle m rive a, m ap rive kanmenm. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye gade nou. Ke Bondye fè nou gras. Jezi pitit mwen te mandem kay la wi. Mwen fè w konfyans. O non de Jezi mwen kontinye fè l konfyans. L ap pran defi yo. M pran imilyasyon tèlman si m pat gen Jezi avè m te ka menm swiside tèt mwen. Wi se vre. Ou pa benyen tiye tèt ou. Ou pa benyen tiye tèt ou cheri. Si mwen m di yo te mete kle nan frijidè pou mwen gwo jou Thanksgiving nan America, gwo jou kote tout moun ap kwit on pakèt kodenn lakay yo, gwo chodyè diri, gwo chodyè tèki, jou sa m t ap mouri a grangou, yo fin yo fin fè gwo chodyè tèki a, yo fin fè gwo chodyè diri a yo make don't touch sou li, sa vle di pa manyen, pa manyen, pa touche l. M konn mande yon ray machin, lapli ap tonbe, pou m al nan Starbucks m k al travay, yo di m yon boulon rache nan machin nan yo p ap ka mennen m. Lè m pran raje a m kòmanse mache, m mache, m mache, m mache, epi kounye a la men menm li pase sou machin nan voum, l ale. M leve m anlè, m di Jezi mèsi e temwanyaj mwen k ap ogmante. Enben jodi a vre men temwanyaj la, jodi a m ap woule yon machin 2021. 2021. 2021. So imilyasyon ap chanje. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Dlo nan zye w ap chèche. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. Ke bon, yes, l ap fè w jwenn travay la. Li kapab. Lakay Bondye gen travay. Se sèlman w al met aplikasyon, di Senyè aplikasyon an m mete l o non de Jezi, Senyè fè yo rele m. Ou pral fè entèvyou a, depi davans an ou soti lakay ou lapriyè, di Senyè entèvyou sa m pral fè a m pran djòb la. Ban m ba w ou menm ki bezwen travay. Lè m te vini, m pa pale anglè. Kounye a, m al m al dèyè yon travay. Yo rele m nan yon entèvyou. Lè yo rele m nan entèvyou a, m di, Senyè, m pa pale anglè, men m konnen w pale tout lang yo. Rantre avèk mwen. Byeneme, lè m rive, Tout sa manadjè a di m, se ton blanch. Tout sa l di m, byeneme, m reponn li, teng tengeneng, teng tengeneng, teng tengeneng. Aprè, li di m, congratulations, you got the job. Epi l di m, men kilè w ap kòmanse? Touswit, nan 3 jou, li di m vin kòmanse. Lè m soti anndan, m mete men nan figi m konsa. M di, mezanmi Jezi, kisa m sot di anndan la menm? M pa konn kisa m te di, kisa m pa di. Men m tande tout, m reponn. M tande, m reponn. M tande, m reponn. Ou pa limite, tande. Pa limite langaj ou di pa pale anglè, ou pa pale espanyòl. Pa, ou pa limite. Paske w se yon Bondye ki san limit. Byeneme, fòk m ale l ki 7 è 13, e paske lin priyè a kòmanse a 7 è, mwen di nou sa. Konekte sou lin de priyè la, 7 86, yon moun ekri l pou nou anba live la, silvouplè. 7 86 272 20 02. Ekri l pou nou, 786 272 2002. Ok? Ekri yo pou nou, 786 272 2002. Ekri l pou nou anba live la, chak moun. Mèsi, mèsi, mèsi. Gon moun ki gentan ekri l pou nou. Konekte, konekte, konekte nan 786 272 20 02. Nou pap ka rete yon lòt lè na fon live. Gen moun ki konn mande se pa m renmen live pou yo, kilè w ap live ankò. M pa ka pwomèt nou ki jou m ap live paske lè Sentespri Bondye mande m pou m live, mwen monte mwen live. Lè Bondye di m men kisa pou m vin pale avèk nou, mwen jis monte, mwen pale. Si w pa gentan anba live la, nenpòt lè w vin sote sou videyo a, vin sou Facebook la, ou pral jwenn li sou YouTube lan, epi w ap kontinye tande l, w ap kontinye pataje l à la gloire de Dieu. Pataje l avèk yon imigran, avèk yon moun ou konn se k nan peyi a la, tande ti temwanyaj la, paske m pa t vini pou m te temwanye, mwen jis monte pou m te ankouraje nou pou nou monte sou liy de priyè la, epi pou m fè nou konnen ke temwanyaj nou an nan mwa de septanm nan, li posib o non de Jezi. Tout sa ki enposib le Senyè ap fè yo posib o non de Jezi. Lapè a, lajwa a, libète w ap chèche a, benediksyon, delivrans w ap chèche a, li posib dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. Pa bliye pataje live sa, pataje video sa, w ap jwenn li sou YouTube la, w ap jwenn li sou Facebook la, pataje l, pataje l avèk yon moun. Di pitit tann yon temwanyaj non. Tann yon sèvant ki te travèse soti Meksik sou yon kawoutchou machin. Sou yon kawoutchou machin. Hein? M te Sendomeng, m pran vòl de Sendomeng pou an Meksik. Lè nou rive Meksik aprè 15 jou, n ap travèse dlo a, yo travèse m li sou yon kawoutchou machin. E moun k ap travèse m dlo a, se yon Meksiken k pa menm konn naje. Lè m tande Bondye ban m teknik kòman pou m naje pou tèt pa m pou m soti. Kayiman pa manje men mwen jodi a. Men mwen jodi a. Travay te voye m ale poutèt m pa t gen papye travay. Enben jodi a men se paspò amerikèn mwen m gen nan men m. Paspò amerikèn mwen ke m gen nan men m. Bondye ka fè l pou ou ma soeur. Bondye ka fè l pou ou mon frère. Pa fè tenten pou tenten. Pa fè tenten pou tenten ret tann Bondye. Pa gon pwovèb ayisyen renmen di wi pa tiye tèt ou bon. M pa byen sonje l. Pa tiye tèt ou nan pwav oubyen lè piman bon mache oubyen pa tiye tèt ou nan piman lè pwav bon mache yon bagay konsa. E se jis pou konnen pou pran pasyans. Hein paske Bondye pa bliye w. Bondye ap pase avè w. Amen wi chak moun gon temwanyaj diferan. Men lè Letènèl ap fòme temwanyaj la li moman an trè difisil. E sa kèm di w li ka sanble pi fè nwa, men se yon lòt jounen kap kòmanse, an verite wap antre nan sezon temwanyaj la, wap antre nan sezon delivrans lan. Bondye beni Bondye beni nou, se te sè w zanmi w sè Fanette ki renmen w anpil nan Jezi, ann al konekte, ann al konekte, konekte sou YouTube lan, konekte sou ligne de prière lan, 7 86 2 72 20 02, ekri nou nan 7 86 2 532 56 36, lè w pataj, lè w konekte sou YouTube la, pataje l, abòne. Bondye beni m, Bondye beni w. Gwo bizou pou nou tout. Mwen renmen nou anpil nan Jezi. M ta renmen rete la avèk nou men fòk m al priye a pèp la, li gitan, mwen gitan anreta. Bondye beni m, Bondye beni nou.